Gon fil fè pou travèse pou bagay paske menm lè w rive Sendomeng la, chaje limigrasyon wi ka voye w Ayiti. Ah mezanmi, tout bagay sa. Ah nou panse bagay yo fasil, lè nou Ayiti yo voye dèyè nou. Nou genlè panse moun se nan liks yo ye, kale kò nou. Kèt mesye! Depi avan yè m ap moute desann dèyè travay. Pa janm ka jwenn travay. E li a di, kay pou m peye, bil pou m peye, mèt kay ap ban m pwoblèm, di m fout mwen deyò, mwa kay rive, m pa ka jwenn kòb pou m peye kay. E m pa ka jwenn travay. Bagay yo pa fasil pou mwen menm ditou isi a Sendomeng. E m sonje m te gen nimewo patwon an. Te m rele patwon an. Gade yon pwoblèm, fout leve zago pou mache non jèn fanm. Oh oh! Leve pye w pou mache, si w fè yo bare nou la, ou pa konnen ya fout voye m Ayiti tou, m pa menm gen papye menm. Gade yon pwoblèm mezanmi. Lè nou chita dèyè nou Ayiti nou cho pou moun voye dèyè nou, lè yo fin voye dèyè nou kounye la n ap fè bagay pa nou. Wouyy! Ay, mwen bouke! Oh! Gade nou pral poze pi devan. Ah mezanmi! Ou fè m fè tout raje sa yo. Se pa fòt mwen cheri, se pa fòt mwen, se jan bagay yo ye a. Bagay yo pa t konsa. E kòmsi Ayiti w ap mennen m ankò. M ap di w cheri, laplipa de Ayisyen yo pa vle verite. Si m te di w se konsa m t ap viv, ou t ap di se mantò m t ap fè, m pa t vle voye dèyè w. Ah, m deja gou deja, men m prèske toufe. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri mwen. Ou p ap pèdi sa yo non. Kèt telefòn nan ap sone. Gade misye k ap rele m. Yow, m konn sa m ap fè, m ap jere misye. M ap jere misye, m ap pale yon pawòl epi m vin avè l. Wi alo bèl bòs. Alo, sa k gen la menm? Patnè travay la wi. Wi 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 ti patnè ki te vin mande w travay seren bò lakay ou a wi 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 eben se bò lari a m ye la wi jis m rele w pou m pou m mande w kiyès ki mèt vini oubyen ki pou m pa vini an an ok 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 mwen mèt fon ti ret tann ou la oubyen. Ah, ebyen ok, ok. Ou rive? Wi, m rive, m ap chache kle. Oh, m te kite pòt la tou ouvè. Tèlman m t ap fè prese wi. Antre, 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 antre. Sa w di m la? Men mete malèt ou anndan. Mete anndan. Wouh! Tande non, m ap fè w vire la a. Non, vin, gade. E, ann ale, soti, mete, ok, ou gentan chanje w la? Ann ale, nou pral fè kèk pòz foto pou voye bay fanm ou Ayiti pou yo konnen w rive. Vini. Ann ale, ann ale. Mezanmi, ou te tou prepare, se limena w ye vre. Rad sa fre wi. Tout kote w prale w ale avèk. Wi, se sou nou pral fè, pou pral fè foto a pou moun yo wè ou pa nenpòt ki. Se Ayiti ou t ap soufri, isi a ou pral byen pase plen kòb. Mete moun sou ou non, w ap mache tankou zonbi ki pèdi venn li. Sa k gen la menm? Bon, sa k gen la konsa? Kòm ou rele m vin kote w, epi jis mwen kite m vin kote w, m prese wi pou afè travay la, gade pou wè si m te ka jwenn yon ti bagay pou jere m pou m te ka jere afè m. Konbyen kòb ou bezwen la menm? Ah, ou pa bezwen kòb anpil, mèt tout sa w gen pou m ka jere afè pyès yo pou m. Mwen se fè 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 abitye fè abitye. Ok. M pa gade l non menn. 3000 goud. 3000 goud? Ebyen m ale m ap rete m ap rele w. Bon, poko, ban m di w bagay chè. Mwen menm m pa konn abitye mache a pye m di w. Si w ap moute pase w la, moute pase w la an ale. Mwen menm pa konn vye pasòl pa mwen menm. On vye leta m tande pasòl. Gad yon malerèz frekant mesye. Oh oh. Te ka fout fè bèl foto voye ba w, kisa w te konprann? Ou te pa konprann se yon pasola k pran gaz. M di w moute, se pa sa m ap fout li nan tèt ou. Non granmoun, ann ale a pye, m pa pral nan pasòl. Epi pa di m granmoun. Granmoun, se pa mwen ki te batize w, m pale avè w wi. Kèt mesye! M santi m dezole ak lavi a wi. E apiye w la, apiye w la, apiye w la. Oh, kòman sa apiye m la? E se kòm mwen frenk di w apiye w la paske e ou pral fè foto pou voye bay paran w yo Ayiti pou fè foto rive. Fout bay bèl pòs gad on pwoblèm mezanmi wo. Oh ebyen epa epa foto ebyen mwen fè foto a ou tonton. Bay postè pou di fanm e fanm ou yo lòt moun ki gen anvi vini yo pou yo ka vini tou fè postè. Bè bè bè. Bon m fè pou kòm pa gen pwoblèm. Apiye w la apiye w la al la yon kote pou kabrit manje w jwenn moun jwenn la fout apiye w la. Yes. Bay yon lòt postè, bay yon lòt fraz, bay yon lòt fraz. Bay yon lòt fraz pou moun yo wè gen bon bagay isi, gad yon pwoblèm. Bay yon lòt, bay yon fraz konsa. Bay yon fraz konsa. Kòman atè? Ki bagay rès la pa viv la viv la pa vle moun bagay yo di bay yon fraz bay yon. Mwen jwenn a patwon, mwen bay patwon an kòb pou l jere dosye patwon an. Èske patwon an se pa sou kou li ye, se pa sou may li? Antouka, te m tann lè yon moun ap pase la pou m mande moun nan, èske lè w ap chache travay nan Sendomeng, èske se peye pou peye moun nan kòb pou sa? Pou jwenn travay oubyen ke pou w ka travay. Di m non, fis pa m. Chè, yon pwoblèm gen la wi. Di m non, di m non. Pwoblèm prese. Èske lè w bezwen travay isi a Sendomeng, se peye pou peye moun nan pou sa? Ah, sa depan moun ou jwenn nan. Gen moun w ap tèlman peye, w pap gen kòb pou w peye l non. Menm tan ou ka voye vann Ayiti pou peye moun nan wi menn. Gon patwon mwen te pran nimewo l. Kounya misye te ban m randevou jodi a la pou ka travay. Men depi nèg la gentan pran w nan rit sa, li gentan wè se kèk kango w ye. Kango a depi l vin isi, l ap toujou jwenn yon nèg ki pou bon sou li wi. Pou l ka retire kòb sou ou wi. Sa vle di nèg la ka di w, oh m ap ba w pyès, m ap ba w sesi, m ap ba w sesi, m ap ba w sesi lòt bò. Epi gon ti kat menm, depi w genyen l tou, w ap ka travay. Ou konprann? Ok men kijan w ap jere sa menm? Oh m ka ba w, wè nan menm kat sa m gen la, wè li, wè sa la. Men sa la, wè sa la, m ap nik fè yon kopi pou ou. Epi m mete foto sou li epi tou m ba w pyès ou ap ka travay nenpòt kote. Bon menm imigrasyon p ap pè avèk kat sa. Ok. Imigrasyon p ap pran. Sa vle di la, sa pa kòb. Men, se pou di m konbyen kòb, konbyen kòb misye te pran nan men w? 3000 goud misye pran nan men m. 3000 goud. Wè, bon sa pi orijinal toujou. Men imigrasyon p ap pè avèk sa. M ap nik fè yon dekolay pou ou epi tou tou gen pyès w ap travay tout bagay nèt. Gad si w pa gen kèk monnen 2000 goud nan pòch ou la. Paske isi an la, bagay yo, ou konprann, men bon, misye te pran ti 3000 goud nan men w. Men paske misye te rekonèt ou wi. Gade byen, gade byen, gade byen. Gade nan pòch dèyè a, se kangou met kòb yo nan plizyè pòch. Bòs la. Sa vle di la, mwen p ap ba w lalwa pou gen anpil moun kouri an kotizasyon ansanm avè m. Wè jan m di w la, ou fin fè foto a, voye bay paran w Ayiti pou konnen ke ou rive isi a Sendomeng. Ou tande sa m di w? Pa gen pwoblèm, ann ale kounye la, mwen menm pa vle w nan jan de bagay. Hey, gad yon pwoblèm mesye. Sa mouche sa ap di pitit la la konsa? Depi sou lè l m gentan wè se yon kongo. Yon kongo wi, wè ti kongo sa? Se kongo pa m pou li, se avè l ke m pral fè kòb. Oh oh, hey, pou jan m gen pwoblèm la, m pap ka kite moun pran kongo sa nan men m cheri. Ok. Avèk, wè avèk 2000 goud sa la, an nou fè yon kopi pou ou, an e tou, w ap ka travay. Ban m nimewo telefòn ou pou nou ka kenbe kontak, paske men pi gwo moto kontwole nan Las la. Konprann men? Ban m nimewo telefòn pa m. Ekri, ekri, ekri. Ok, ban m pa w la, m a rele w pito, paske se mwen k ap bezwen w, k ap bezwen. Paske lè m rele w pou m jwenn ou. Ban m pa w la, 809 725 33 58. Ok, m ap rele w wi. Enben ok, enben ok. W ap rele m? M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Tout tan m pa rele w, tann mwen rele w. Ah, ou pa vle fè sa vre? Mwen menm, misye nan sans mwen menm. Depi lè sou misye m gentan wè misye se yon bagay serye misye vin fè. Ebyen antouka. Ah bon! Talè ta banm gade, nèg sa konbyen kòb moute lè fèk sot Ayiti konsa si l pa ale, an li la. Oh, lese mèt papa. Men ni, Pablo Duarte ladan. Bon, 2000 goud sa la 100 redi. Kounye a pou m te fè 2000 goud la fò m te pote 10 pasaje oubyen 20 pasaje a 100 goud a 200 goud. M tou bon sou kango sa la. Kango, grimas. Depi l banm yon kras. Yo, maestro sa k gen la? Poze menn, mwen banm vag nèt menn. Non ou konnen nou poze sou lo menn m la. M te bal baz wi menn, m pat tande l menn ou konnen. Apèn map pran lari a tou menn. M te dòmi menn map pran lari a kounya la. Ay pa gen pwoblèm sak pase? Gen bras? Oh yo, talè talè maestro map rele w map rele w. Map rele w bòdè m. On ti dam gon dil avè men m pa vle yo talè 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 talè. Kèt men. Kèt men m pa vle maestro non men. Shit la pa gon baton. Shit men. Kèt mesye. Sa vle m pa fè maestro. F9 Records. Purchase your tracks today. Kala. Sak pase m pa janm wè w menm? Sak gen? Sak pase w? Non m ap pran lame an, ou konnen m pa ka pa pran lame an. Sak pase w menm? M ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou bloke m menm. Ki pwoblèm li gen la? Bro, e pa pou sa menn fè. Ou konn kote m rete menn, randevou pa pou sa menn. E pou sa m te gen dil avè w menn. E pa fòt mwen pitit. Kidonk manje ki gen sou beton an yo twò la, yo la twò lontan. Manje yo ye menn. Sa w ap fè m konsa menn? Men yo la twò lontan, kidonk gon ti grenn la ki fèk vini. Ki grenn sa? Li fèk vini, m di w manje frèch, kidonk ou pral byen pase. M pral byen pase? Wi. Kala ban m di w yon bagay menn. E paske m ap griyen avè w la menn, e pa vre? Monchè ban m di w. Kisa w pral di m la? Kisa w pral di m la m pral tande w? Kisa w pral di m la m pral tande w menn? Tande m menn. W ap jwe nan may mwen? Ou ka jwe nan may mwen menn? Kòlòn ki bò? Bon w ap blo m menn. Yo, m gen, e pa sa, m gen pil bagay dèyè m wi menn. Tande m frè m. M gen pil baz dèyè m wi baz. Ou bezwen wè sa? Ou bezwen wè sa? Non pa fè sa m di w bezwen. W ap manje kòb mwen menn. Sa cheri ban m di w. Ti grenn sa k vini an li fèk vini pitit. Tande byen non, li fèk vini. Kidonk manzè tcheke. Ou konprann sa m vle di w? On kongo? Kidonk, on kongo, kongo li ye menm. Yeah. Kidonk menm manzè tcheke. Bon sa w ap fè pou mwen la? Ban m on ti kòb mete sou kòb ou te ban mwen an. Konbyen kòb ou bezwen? Ah, m pa bezwen anpil, ou konnen baz mwen. M pa bezwen anpil. Kidonk jere m on ti bagay. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Premye kòb la ki jan m te ba w la, e pa depoze m te depoze pou ou? Wi. Ou wè m ap depoze plis ke sa m te depoze a pou ou. Eh, pa gen danje non frè pa m. Poze w, sa w gen, m ko fin pale avè w, sa manzè gen la menn? M ap depoze plis ke sa m te depoze pou ou a. Ou wè si 2 jou pase m pa jwenn manzè, e pa mwen k ap rive sou ou non menn. Ou pa bezwen nève. E pa mwen k ap rive sou ou, e kling mwen k ap rive sou ou tande.